pare sijè wi frè m avan emisyon. Mwen ki fin pare gwo kòb m nan paj lakay wi. M parye, m parye, m parye gò lame sa ke m renmen an mesye ki pare sijè wi frè m sa. Se si m jwenn nèg sa yo chivonnen m t ap chivonnen anba anba kou wi mwen. Yo fin ap mennen 1 0. Yo pran 3 gòl men. Kaka mesye. T ap sou tou soti nan mizè wi men. Sa met sou bata moun sa monchè. Men ti pitit m te bezwen ap vini la, li paka pa lage menm. E bon sa bèl ti pitit m pa wè sa. Mesye, gen jodi a e sou chans. E bon? M te bezwen nimewo. Li pa jwe chans ou e ou pran jwe bezwen nou. Jodi a m panse, gen lè jodi a m te fèt menm. Se nou ka ban m nimewo telefòn. M pa ka ba w. Ah cheri, pa fè sa. Jis ban m nimewo telefòn nan paske se sèl li ki ka itil nan sa m ye. E vre? E vre, jis ba w. Gen lè m te bliye telefòn nan wi, men m toujou mache tou pa pase m panse m t ap jwenn ou jodi a. Ou mèt ekri m. Bon nan. 37. 37. 38. 38. 39. 39. 40. 40. Enben, pa pwoblèm, m ap rele w. Ebyen, dakò. Mwen m te tèlman bezwen. Shit. Hey! M ap lakay mwen. Lage, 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 lage. Yo. Bay se vin ba lajan la. T ap vire, bay se pa ka pale men. Se sa, se sa, se bay la fè. Ann ale, monchè, ann ale. Se yon nimewo m gen yon. Nimewo di yè. Fanm te tèlman bezwen. Wè, wè, plis, wè, plis, sanblan kontan. Yo lage m tande men, w ap kole nimewo a ban m. Kole tout nimewo ban m. Ou wè kòman w chire, w ap kole tout ban m. Baba! Yes. Kisa? Oh. Ah, bon, yo, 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 Ou konnen se mistè jere sa, nenpòt sa. Men mwen, yo, gade, m gon ti pou yo, yo, gon fanm nan katye a ki rele, yo di manzè rele Mishka. Yo, m tèlman renmen manzè, men. Manzè di li ka pran manzè ak kèlkeswa bagay, l ap fè sa. Yo, sa m ka fè, yo. Manzè konn ap fè nan katye a la. E, eseye vòlè yon bagay nan, bagay nan yo. Sa, Pote ban m kabò sou li. Pale. Oh, mezanmi, mezanmi. Pa jere. Yo, ou, la. Pa voye lòt la. Gade, écoute, manzè ap fè. Oh, manzè, paske yo, on bon yo ava, yo. Si misye di m, manzè dèyè a. Mwen pa dèyè a, se m ka bon nan manzè, men. Oh, mal souple. Kisa w gen konsa? Men pandan m ap pase nan wout la, m ap ekri ansanm avèk mennaj mwen, on vòlè pase, li rape telefòn nan nan men m. Oh. Wi, ou kite yon bagay konsa rive w? Men se pa mwen ki lakoz. Se nan wout m ap pase. Men gade, lè w nan lari, w ap dwe avèg pa yon telefòn ki ka koz ou mouri. Men jis mennaj mwen ekri m mesaj la, m jis fè l repons, kounye a pa sou men m, m pa konn si moun nan te dèyè m. Gade, nan lavi w, an pyès ki bon moun, an pyès move moun. E pa manti. Dèfwa moun ou inyore a se li pi bon moun nan vi a. Ok. Yon ti pwen kounye a t ap kouri la. M pran, m kenbe, m kraze vòlè, m kraze. Kraze. Enben dakò, mèsi. Wè vòlè a, e a dekraze, kraze m pa kraze misye pou mwen menm. Wè m ta andomaje misye men misye, m pa kwè misye ap viv pou. Kraze sa pa. Bon kraze. Ou fin voye m men fon bagay pou ou di m kraze. Menm peye ou pa peye m ankò. Ah bon, se sa menm ki te voye m. Baba! Ah.